Bonjou tout moun. Se zanmi nou Joseph Mathieu. Mwen pran ti tan sa pou m fè videyo sa pou nou. Se yon enfòmasyon trè enpòtan ke m ap pote pou nou. Gen yon gwo biznis ki ap fèt. Biznis sa la lontan wi. Men kounye a, y ap fè l nan yon higher level. Ok? Kisa ke y ap fè? Se blan yo, fo jwif yo k ap kidnape yon seri de jèn timoun, fi e gason nwa. Yo fè sa nan tout Karayib la, an Afrik, menm la nan Etazini, y ap kidnape jèn nwa sa yo, yo tiye yo, epi yo vann ògàn yo. Yo vann kè yo, kidni yo, tout pati enpòtan. Se gwo biznis. On tèt, on sèl moun gen dwa gen yon, yo gen dwa fè plis ke 1 milyon de dola. So, m gen yon lòt dokiman, se nan WhatsApp sèlman m kapab voye l, m pral voye l nan WhatsApp pou nou. Ok, m ap mande nou pou nou pran prekosyon. Pa mache pou kont nou. E pa mache pou kont nou, epi pa ale kote nou pa bezwen ale. M ap mande nou rele fanmi nou, zanmi nou, sitou an Ayiti, di yo pa mache pou kont yo, e pou yo pa ale kote ke yo pa bezwen, paske se gwo biznis k ap fèt. L ap fèt an Jamayik, l ap fèt an Ayiti. Tou dènyèman la, gen yon jèn ti gason, yon jèn nwa ki rele Kendrick Johnson. Misye antre nan gym la al fè spò, misye pa soti. Y ap chache misye, yo pa jwenn li, finalman yo jwenn li vlope anndan yon kapèt. Yo gentan fann misye, yo pran tout ògàn li. Al nan YouTube w ap wè videyo misye. Misye rele Kendrick Johnson. Yo fin tiye l, yo ouvè l, yo pran tout ògàn yo bezwen an, epi yo bouche l, yo foure yon bann papye jounal anndan kò l. Yo jwenn li son, tout ògàn yo pèdi, se yon bann jounal yo jwenn anndan kò l. So, mwen fè videyo sa pou nou. Moun k ap fè travay sa yo, se blan yo, se gwo biznis, sitou moun ki rele tèt yo jwif yo. Tou dènyèman la, y ap bay nan televizyon, yo arete 2 fo jwif yo, jwif blan yo, fo jwif yo. Yo arete yo paske yo jwenn y ap vann ògàn. Mezanmi, nou ap dòmi twòp. Tout moun ap siveye, ap reveye, yo konnen sa k ap fèt. Nou menm, pèp nwa sa, nou gaga. Nou just aksepte yon Jezi blan. Nou kwè nan fo relijyon yo k ap blofe nou. Epi Yahweh di konsa, mon peuple est détruit parce qu'il lui manque de la connaissance. Li lè pou nou reveye nou, pou nou kite moun blofe, sispann kite moun blofe nou. So, m p ap ret anpil, se videyo sa m fè pou nou. Rele fanmi nou, rele zanmi nou an Ayiti, di yo pran prekosyon, pa mache pou kont yo. Ok, pa mache pou kont yo, mache avèk moun, epi pa ale kote nou pa bezwen. Pase yon bòn joune. Shalom. Yahweh beni nou. Mèsi.